Mesye o! Gen yon seri ti jèn k ap gaspiye nan jwe foutbòl pou gremesi, ki p ap itil yo anyen non. Mwen menm antanke kandida, m konn sa m ap fè. M santi nèg sa yo ka batay. M pral rive sou yo pou m pale avè yo. E ti mesye, m pale nou silvouplè. Ti mesye, sa k ap fèt? Poze, bò bòs. Nou poze. N ap jwe ti foutbòl nou la wi. Mesye, poukisa nou oblije ap jwe yon foutbòl ki pa ap itil nou anyen? Yon vye jwèt konsa, poukisa se de li nou pasyone? Paske se li k bon pou nou. Nou pa ta vle fè kòb? Pa gen moun ki pa t ap vle fè kòb sou latè a. Ebyen mwen menm antanke kandida a la prezidans, m pral met bagay nan men nou. Gran bòs, gran bòs la. Ekout, m pral envite nou nan yon reyinyon demen si Dye vle apati de 4 è. Èske nou tout ap ka prezan avè m? Wi, gran bòs. Ebyen pa gen pwoblèm mesye. Respè wi, m ap tann nou wi. Wi, gran bòs. M ap di yon gwo bonswa avèk nou tout ki la aprèmidi an la. Bonswa, bòs an nou. Bon, jistavan mwen kòmanse, m ap remèsye patisipasyon chak grenn nan nou ki la. Bi ki fè m fè reyinyon sa aprèmidi an la, m ap jis fè nou konnen ke m se yon kandida a la prezidans. Rèv pa m, se pou m chanje Ayiti, pou m retire Ayiti nan eta ke l ye a. M al chèche nou byen lwen, m wè se yon pakèt ti jèn k ap gaspiye avèk yon talan, n ap plede jwe foutbòl ki p ap itil nou anyen. Ebyen, aprèmidi a la, m envite nou nan yon gwo reyinyon politik, kote nou pral mache dèyè m. M pral ba nou zam, m pral ba nou bay pou nou kenbe nan men nou, pou n al defann mwen. M ap fè nou konnen ke m gen yon kandida, yon lòt kandida ki anfas mwen la. M pote zam pou nou, pou nou kapab defann nou. Gen bagay pou nou bwè la sou tab la la. Nou fin bwè, epi n a pral goumen pou mwen. Kisa nou panse de sa ke m di an? Avi, avi, avi. Non. Ebyen oke. Aprè midi an la, m pral fè nou sòti pou n al goumen. Men sa ke m ap fè nou konnen, fò nou mete granmoun sou nou. Paske nèg sa yo ki nan baz sa la yo pa jwe, e zam ke m ap ban nou la se zam fann fwa, m kwè ke n ap defann nou kontre nèg sa yo. Oke, m pa konnen kisa nou panse de sa m di an, èske nou dakò avè m? Nou ka bay opinyon pa nou. Èske m ka poze w yon ti kesyon? Daprè ou menm, apre w fin prezidan ki rekonpans nou ka genyen? Trè bèl kesyon. Ebyen, rekonpans ke m rezève pou nou lè m fin prezidan, nou chak ki la, nou pral gen yon bèl grenn machin pou nou kapab woule. N ap soti nan mizè ke nou te ye an. E fanmi nou, nou tout fanmi nou, nou pral byen pase. Bon oke, mentenan nou rive nan pati resepsyon. Met gason sou nou wi mesye. Nan moman la mete bagay nan men nou pou n al konbat pou mwen. Nou prè pou nou batay. Se ki nèg ki pi kriyèl nan baz la la? Nou menm. Pral met bagay nan men nou. Enben met bagay nan men nou non bòs la. Me kenbe sa. Bòs la. Me kenbe sa. Sa frape wi bòs la. E ti sòlda kenbe sa. Kenbe sa sòlda. Manje moun. Ebyen ale non mesye, m ap tann nou, m ap tann rezilta. Yo True, e pa bòs la mete nou chita la miche pa janm vini. M pa konprann menm non men. Yo, solèy kòmanse kouche la m pral fè wout mwen wi men. Genlè m ka gav on fwa wi di. Ann fon ti espere miche la pou on 2 minit pou n wè men. trayi nou wi menn, sa n ap fè? Kiyès k ap rele m la? Alo? Kisa w di? Nèg yo pran bal? Waw! Wi dirijan peyi m, se ou menm ki lakoz. Wi kandida peyi m, se ou menm ki lakoz. Olye nou bay ti jèn yo zam pou yo kenbe nan men, prefere ke nou aprann yo bon jan edikasyon. Voye yo nan metye. Lè sa nou va gen yon Ayiti ki pi meyè. Wi, lè sa nou va gen yon peyi tankou tout lòt peyi. Na va di nou granmoun tèt nou. Ebyen ou menm ti jèn k ap vini, konsèy m ap ba ou, pa kite okenn kandida, okenn dirijan pran tèt ou pou al bloke lari. Pa kite okenn kandida ki di y ap ba w 1000 goud pou al bloke lari. Si nou fè sa, na va gen yon lòt Ayiti. Yon lòt Ayiti ki djanm tankou tout lòt peyi. Lè sa, bon jan van va soufle, lè sa, na va jwenn chimen lespwa. Ebyen, si nou renmen ti videyo sa, mwen konseye nou pataje l. Pataje l bay tout kontak nou, bay fanmi nou, bay zanmi nou. Mèsi.